E Radio Pale Haiti, m di w bonswa e sa fè chak fwa m toujou moute sou YouTube la, m toujou ap swiv ou. Ke nan bon travay ke w ap fè, yo kenbe fèm pa lage. E alò, men yon vòz m ta renmen fè pase pou antre m tande Ayiti gen gouvènman. M ap voye mesaj sa pou yo menm pou yo kapab tande. Paske se tande moun tande gen gouvènman. Paske chak kote yon peyi ki gen gouvènman rele di pou pèp la, menm jan ke pèp la te bat solèy, te mouye lapli. Si gen 4 moun oubyen 5 moun k ale pou prezidan, moun pèp la bezwen, se li y ap mande. Gade, Jovenel Moïse kòm prezidan. Se 2 Jovenel ki t ale, men pèp la t ap goumen, goumen, goumen pou nèg bannann nan. Hein? Jovenel Moïse, silvouplè, m ap mande w chonje. Chonje lapli ki te leve mayo w, chonje jan pèp la t ap goumen pou ou menm. Humm Gon premye eleksyon k fèt deja, nè kòz ke moun yo ap goumen, lòt ap goumen pou yo pran pouvwa. Men pèp la, ki moun yo bezwen? Se ou menm. Men jounen jodi a, Jovenel Moïse, fò w ouvè je w Jovenel Moïse. Hein? Fò w gade kòman pèp la ap mouri. Se ou menm yo te bezwen, se pa ou menm, se pa vle di yo te bezwen lan. E pa pou di se pou lanmò yo te bezwen w. Fò w gade pèp ou a k ap soufri. Hein? Malgre m konnen ou pa Bondye nan syèl la. Hein? Ou pa Bondye nan syèl la, men se ou menm ki prezidan, se ou k ap gouvène pèp la. Hein? Alò, si tankou ou menm ou pa ka prezidan, ou mèt ba youn nan bandi yo, bandi yo pouvwa. Mwen se sa m kapab di w. Ba youn nan bandi yo pouvwa pou yo dirije pèp la. Paske ou menm, ou pa ka dirije pèp la. Ou tande yo di gon maladi konoraviris ki lage nan peyi a. Nou menm nou lage tèt nou sèl nan maladi sa. Men, pèp la ap mouri, se pa maladi sa k ap tiye yo. Se a maladi konoraviris k ap tiye yo. Se nou menm menm. Nèg gwo djwed andedan pouvwa yo, gwo palto yo, se yo menm k ap kraze pèp la ankò, yo menm k ap tiye pèp la ankò. Si pèp la te ka, si pèp la te konn bout, piga yo te janm vote ankenn moun ankò kite peyi a konsa. Paske yon moun pa ka goumen sou pouvwa pou yo gouvène peyi a, yo pa ka fè anyen. Yo pa ka fè anyen, pèp la se mouri y ap mouri. Hein? Èske se sa pèp la te mande lè yo t ap goumen pou ou menm nan, Jovenel Moïse? Fò w chonje menm jan ke ou menm, yon gason, chonje y ap koze avèk yon fi. Li gen yon lè avèk fi a ka vin kouche nan kabann ou ka vin mande fi a pou nou vin sèvi fi e gason. Ou vin pa chonje, fi a pa vle. Men fò di, fò vin nan konsyans, pale avèk fi a, an tay dous. Menm jan ke ou konnen ou se yon gason, se yon jèn jan yo gen talan, ou kapab koze avèk yon fi. Ou kapab di chonje fi a, pou di fi a chonje. Chonje lè nou te renmen. Chonje lè ti pawòl yo te dous. Lè sa a pou fanm nan vin kòmanse ap fè tèt li konsyans, ap fè tèt li travay, pou li menm kounye a kapab konnen ke menm jan ke nou menm nou te, nou te bagay, fè nou kapab konnen ke nou menm se pitit, pitit Desalin nou ye. Fò w kapab pale, fò w kapab di yon mo. Pèp la mouri twòp. Pèp la mouri twòp, pèp la santi yo pa kapab ankò. Peyi a mèt rete san prezidan. Apre Jovenel ou fin desann la, peyi a mèt rete san prezidan. Paske pèp la pa kab mouri konsa. Pèp la pa kab mouri konsa, yon sèl bagay. Sa k ap kraze peyi a ankò, se leta. Depi ou Jovenel ou moute a, pèp la se sèl mouri y ap mouri, ni se pa maladi k ap tiye yo, bandi k ap tiye yo. Bandi k ap tiye yo ak kout zam. Sa k ba yo zam sa yo? Kote yo jwenn zam sa yo? Hein? Ayisyen pa gon travay y ap fè, gwo zam pou polis te ka gen, se bandi k ap gen yo. Sa k ba yo l? Sa k ba yo l? Lè w gade Ayisyen yo ap vwayaje, sa k ap vwayaje yo pa gen zam sa yo. Nèg ki pa vwayaje, ki pa konn yon kote ann Ayiti, manch y ap manyen, mande kote yo jwenn yo. Manch yo te ka manyen, se yon manch wou, yon manch pèl. Yon manch pèl, yon manch pikwa. Se sa yo nèg yo te ka manyen. Men manch zam sa yo nèg sa yo ap manyen an, kote yo jwenn yo? Bandi ki ba, bandi. Chèf yo, se nou menm menm ki ba yo li. Alò, m ap mande nou menm, tankou di direktè dwàn nan, toujou mennen ankèt de yo menm, toujou mete anpil chèf sekirite nan bouch dwàn yo tou. Paske tout bagay yo k ap soti, k ap rantre lòt kote yo, ann Ayiti pa fè zam. Ann Ayiti pa fè zam. Fò nou kontwole, fò nou kontwole dwàn yo tou. Se nan dwàn yo bagay yo ap pase. Alò, m ta renmen pou mesaj sa ta rive nan bouch Jovenel Moïse. Pou Jovenel Moïse santi si l pa kapab, si l pa ka jere pèp la, malgre li te di ti tan k te rete a se pou pèp la, men pa gen tan k rete ankò vre. Tan k rete a se sa k, se pou vin tchwe yo. Se tankou la Jovenel Moïse wè kòman pèp la ap mouri, sa yo te kenbe, sa k te nan prizon, li lage yo. Li lage yo, sa vle di pèp la pa mouri ase. Li lage yo pou yo vin tchwe pèp yo ankò. Se pou yo menm. Anvan yo pran bandi, y ap lage fè yo toujou prepare piki pou yo ba bandi sa yo, lè yo rive lakay yo, yo pa ka fè anyen. Moun yo jwenn nan lari se yo menm yo kapab mande ti bagay, yo pa ka fè anyen, yo pa konn anyen pou kò yo. Men si nou pran bandi sa yo nou lage yo konsa, hein, ba pèp la, pou y al fini ak ti pèp la ankò. E Radio Pale Haiti, m di w bonswa e sa fè chak kòm m toujou monte sou YouTube la, m toujou ap swiv ou ke nan bon travay. Bonswa Chaîne Pale Haiti. Monchè, finalman ou menm se yon jounalis ke m kontan e m renmen tande. Sa fè m plezi e m tande w e m p ap pase yon jou pou m pa tande w. Sèke depi w lage yon videyo, m toujou jwenn. E se sa k fè m ankouraje tout zanmi m pou yo abòne e m toujou fè videyo mache tou. Mwen menm m ap viv an Repiblik Dominiken. Mwen tande anpil Ayisyen k ap plenyen e k ap joure tou, k ap pale gouvènman an mal. Wi, gouvènman an se yon gouvènman ki pa ba pyès Ayisyen k ap viv nan lòt peyi valè. Se tankou w pa pitit Ayiti, se tankou w pa pitit drapo, ou pa Ayisyen. Yo panse lè ou janbe nan lòt peyi la kon etranje, ou pa Ayisyen ankò. Ou menm m renmen w anpil pou ki rezon ou toujou pale verite, ou se yon gason djanm. E si ou te gen mwayen posiblite, e poko twò ta, pou Bondye ta ba w yon plas, menm se nan lapolis, menm se nan leta, m rete kwè menm se nan ti pati nan zòn kote w dirije a ap ranje. Anpil Ayisyen ki isit vrèman gouvènman pa panse avè yo. Yo pa ba yo valè, yo pa chonje yo. Vrèman gen Ayisyen k ap soufri, se pa tout. Ou konprann? Lè m di sa, se pa tout. Gen Ayisyen k ap soufri nan peyi a, gen Ayisyen tou ki pa ka manje, ki pa ka bwè, e gen kote gen Ayisyen ki rete se achte pèch yon bokit dlo pou yo benyen. Dlo a se pa tout kote. Menm Dominiken ap rele pou dlo. Ok. Manje, lè y ap separe manje vre, se gen kote yo, zòn, gen zòn yo separe manje yo pa bay Ayisyen. Men mwen ankouraje, m ap ankouraje anpil Ayisyen se pou nou pran pasyans. Jodi a nou wè sa k pase nan moman an la, e pa nan sèl pou di Repiblik Dominikèn, nan tout peyi yo. Nou pa gen valè se vre. Men se pou nou panse tou, demen si Dye vle lè n ap travay, si nou gen 1000 goud nan men nou, n ap manje 250, n ap sere 250, n ap voye 250 nan peyi nou. Menm si se pou achte yon poul, menm si se yon kabrit lage pou nou. Pou, nan moman la, nan moman nou gen difikilte, gen Ayisyen ki ta vle ale nan peyi yo, yo pa ka ale. Gen tou ki ta bezwen manje, yo pa ka manje. E gen ta vle ale, yo wont, yo wont, yo pa konn voye ba paran yo, yo pa konn voye regle, yo pa konn voye achte ni yon poul, ni anyen. Sa fè ke yo wont pou yo ale nan peyi yo. Mwen ta renmen pou fè mesaj sa pase pou mwen. Nou menm, Ayisyen k ap viv nan Repiblik Dominiken, m ap ankouraje anpil Ayisyen. Si tout fwa, nou vrèman, nou te renmen Jovenel paske se Martelly ki te ban nou l. Si tout fwa Martelly ta kandida 2022, m ap ankouraje tout Ayisyen ki Sendomeng desann ann Ayiti ay vote Martelly. Men yon lòt moun, non, paske pati sa, se sèl Martelly ki te gen valè, ki te bay Ayisyen valè Sendomeng. Martelly te bay Ayisyen tout respè. Kenenpòt sa yon Ayisyen gen, Martelly toujou pale. Nan moman la, ou p ap tande kote ni premye minis lan, ni prezidan pale de yon Ayisyen k ap viv Sendomeng. Ayisyen an mouri, mouri pou je l. Kenenpòt malè k rive yon Ayisyen Sendomeng, li rive l pou je l. Monchè patnè pa m, mèsi, mèsi, kenbe la ak sèvis ke w ap ba pèp la. E ak sèvis tou w ap ban nou. M tande anpil mesaj, gen anpil Ayisyen Sendomeng ki voye ba ou, ou fè yo pase. Kenbe la, pa lage. Bondye ka mete w kote ou vle rive a. E nou menm tou n ap ankouraje w tou. Nou pa gen pou nou ba ou, paske ou menm se yon moun ki menm jan avè nou, k ap travay di menm jan avè nou. Men n ap ankouraje w pou rive kote w ka rive a. Mèsi. Epi se sa, se yon zanmi, de zanmi ki voye voice sa yo ban nou, nou pase yo. E ou menm ou kapab voye voice pa w la tou pou nou pase l pou ou nan chèn Pale Haiti Live. E nimewo telefòn nan se 973 913 53 60. 973 913 53 60. Mèsi anpil e n ap wè nan lòt mesaj e zanmi yo pral fè pase ankò. Bye.